Bonjou, bonswa medam e mesye, depandamman nan lè ou pral jwenn ti videyo sa. Nou tyen a salye chak zanmi nou yo, chak frè ak sè, a salye chak frè, chak fan nou yo ki sou chanèl sa, ki toujou pran tan yo pou yo gade nou. E nou salye chak zanmi tou ki de jou an jou ki pa janm, m kapab ta di sa, ki pa janm dekouraje konseye nou. E nou vle di ou jodi a ou pap pèdi sa, paske Bondye li menm li gen yon plan pou chak moun ki deside mete men nan pat la. Nan Efezyen 6, le verset 12, Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde des ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Zanmi m, nan videyo jodi a, nou pral atire atansyon premyèman sou sa ki gen a wè avèk lapriyè. M pral atire atansyon sou sa ki gen a wè avèk konbyen syèl ki genyen, kòm Labib ap pale de les lieux célestes. Trè chè frè e sè, kote nou sot li nan Efezyen 6 le vèsè 12 lan, nan vèsè 12 la, li di nou nan yon konba, men nan konba sa nou ye a, se pa yon konba ki gen lòm ki gen chè, se pa yon konba lòm ki gen chè avèk san, men se yon konba kote nou kapab kont tout dominasyon e otorite prens mond lan, tenèb la, e avèk espri mechan yo dan lè lye selès. Tout moun konnen Lisifè se te yon zanj ki t ap viv tou pre Bondye. Vin rive yon lè, parapò a jan l t ap konpòte l, Bondye te oblije jete l atè e sou tè a. Paske nou konnen tè a se yon planèt, tout moun konnen sa trè byen. Ebyen, kiyès k ap viv sou tè a? Se lèzòm. Bondye te oblije jete Lisifè sou tè a pa rezon de konpòteman li, pou jan l t ap konpòte l, pou jan l t ap pran pòz li sou Bondye. Se la rezon pou lakèl Labib ap di nou, nou menm antanke kretyen, nou pa sipoze rete an silans, paske Lisifè desann avèk tout pwisans li. Jodi a nou vle di frè m ak sè m yo k ap lapriyè. Pafwa ou konn ap priye, w ap mande Bondye yon bagay, ou pa ka jwenn li. Ki rezon ki konn koz ou pa kapab jwenn repons priyè a? Pèmèt mwen di w, e nan kote n sot li a tou, Satan li menm li konn pase l antre nan yon moun pou l kapab devye e pwojè w yo. L antre nan yon moun pou l kapab entimide w. Pèmèt mwen esplike w byen. Trè chè frè e sè, zanmi m nan Lesenyè, Satan konn antre nan yon lòm parèj nou pou l kapab fè l komèt yon ak. Pèmèt mwen di w, e pafwa lè jan de bagay sa yo prezante, si w pa gen Lesentespri Bondye nan ou menm, ou p ap kapab devine kiyès ki anfas w a. Pèmèt mwen di w, lè jan de bagay sa yo prezante, se pa avèk moun nan an pèsòn ou sipoze gen pwoblèm. Ou sipoze e priye Bondye pou l montre w èske se moun nan an pèsòn ki devan w oubyen èske se yon movèzespri ki nan tèt li. Pafwa moun nan konn vin deranje w, moun nan konn vin di w de bagay, moun nan menm konn vòlè afè w, li konn joure w, li konn menm e fè w de pwomès, de menas de mò, e pafwa se pa moun nan an pèsòn, men se yon movèzespri ki antre nan li menm. Paske lè Satan antre nan tèt yon moun, si w pa gen Lesentespri Bondye nan ou menm, ou p ap kapab devine èske reyèlman vre se yon movèzespri oubyen se èske se moun nan an pèsòn ki ap pale avèk ou, oubyen se èske se moun nan an pèsòn ki komèt ak sa ki prezante ansanm avèk zanmi w lan, avèk frè w la, avèk papa w, avèk manman w, avèk bon grenn vant ou an. Se la rezon pou lakèl mwen vini pou m di w, batay w ap mennen an, se pa yon batay ki gen chè avèk san, se yon batay ki konplètman espirityèl. Sa vle di ke nan batay ou ye jodi a, se pa yon batay ke ou kapab pa prezante ladan de ou menm pèsonèlman. Il faut que ou chèche prezans Bondye pou kapab ede w. Il faut que ou chèche e prezans Bondye dan lapriyè. Paske lapriyè se yon dyalòg li ye ansanm avèk papa w atravè Jezi Kris. E se atravè Jezi Kris ki kapab ede w jwenn tout opòtinite e ou bezwen nan men papa. Kwè pou n kwè, paske Bondye li menm l ap tann ou. e atravè Jezi Kris. Se kwè pou n kwè Bondye atravè Jezi Kris l ap ban nou Sentespri. Kretyen yo, nou sipoze pran otorite nou pandan w ap priye Bondye, se kwè pou n kwè. Se chèche pou n chèche prezans Bondye dan lapriyè atravè Jezi Kris. Bondye li menm l ap voye Sentespri a pou nou kòm yon konsolatè, kòm yon redanmtè, kòm yon, m kapab di yon avoka ki kapab defann ou toupre Bondye. Se sa nou vini pou nou di w paske ou dwe toujou dan lapriyè. Ou dwe toujou ap chèche prezans Bondye dan lapriyè. Paske se nan lapriyè w ap kapab pete sa k rele movèzespri sa yo, w ap kapab kase tout kòd, w ap kapab kraze tèt Satan. Paske premyèman, nou te pale w de 3 syèl. Labib ap atire atansyon nou de 3 syèl. De 3 syèl. Premyèman, se syèl atmosferik ki se syèl dèzwazo, syèl kote zye w rive l kapab wè a. Nou gen dezyèmman le ciel sidéral, ciel des astres, ciel des planètes, le grand trône blanc, le ciel des galaxies. Se nan syèl sa a ki rete, ki genyen tout movèzespri. Nan syèl sa a, lè w priye, se la a movèzespri yo, m kapab di kenbe repons priyè w la ki fè ou pa ka jwenn li. An gwo, medam e mesye, nan twazyèm syèl la, nou konnen se la ki se trône de Dieu, se la Bondye li menm li etabli katye jeneral li, se la li ye. Se la rezon pou lakèl, lè y ap di les princes, le prince de ce monde, nou konnen vrèman vre, Satan li plase kòm prince de ce monde, men nou gen Bondye li menm ki plase odesi de tout bagay, ki se wa. Si gen prens, nou konnen gen yon wa. N ap avèti tout moun, n ap di tout moun nou pa bezwen pè, ou menm ki nan Jezi Kris, ou pa bezwen pè lè y ap di les princes de ce monde, ou pa bezwen paske nou menm antanke kretyen nou gen yon wa k ap defann nou. An gwo, medam e mesye, se nan dezyèm syèl la, m kapab la ki se trouve le combat spirituel. Le combat spirituel se trouve, se la nou jwenn tout movèzespri yo, nou kapab konprann nan konba nou ye a, se pa yon konba nou kapab fè de chè avèk san. Konprann? Kretyen nou dwe chèche prezans Bondye nan lapriyè. An gwo, kisa nou vini pou n di frè n ak sè nou yo? Nan batay ou ye a, se pa yon batay ke ou kapab mennen ou menm pèsonèlman. Paske se yon lit ki vrèman gran. Se la rezon pou lakèl, lè mesye dam yo te nan jaden an, lè Bondye t ap pale avèk yo, li t ap di yo, nan batay y ap mennen an, se pa yon batay ki piti. Yo te panse Satan t ap vini yo an òm pèsonèlman. Yo panse Satan t ap prezante devan yo an lachè, kòm yon òm. Non, Satan p ap prezante devan w kòm yon òm. L ap prezante devan w, l ap pran fòm li vle, l ap prezante devan w avèk nenpòt bagay li vle. Pèmèt mwen di w, ou menm tou, lè sa a, ou dwe an pozisyon pou w chase l o non de Jezi Kris. Danyèl li menm, li te nan yon pozisyon, li t ap priye Bondye. E kiyès ki te vin sove l? Se Mikayèl akanj ki te vin sove l, antanke yon anj. Li priye, priyè l yo deplase anj. Se sa nou vini pou nou mete nan tèt ou. Priye de fason aske lè priyè yo kwoke nan dezyèm syèl la, pou anj kapab vini pou l vin sove w. Trè chè frè e sè, batay la pa fasil. Men nou bezwen mete konfyans nou nan Bondye. Priye Bondye avèk lafwa. Konprann? Priye Bondye avèk lafwa. Fè Letènèl tè delis. Zanmi m yo, se souwè m pou nou. Chèche prezans Bondye nan lapriyè. Fè Bondye konfyans. L ap voye zanj. Chèche Bondye chak jou nan lapriyè, fè l plis konfyans. Mwen espere ke ti videyo jodi a, ou mete plis konfyans nan la parole de Dieu, konsa tou l ap kapab voye zanj vin delivre w. Konnen nou te pale w de 3 syèl. Nou di w kisa lapriyè a ye. E nou pale w tou, nan batay ou ye a, se pa yon batay ou menm ou kapab mennen l avèk pwòp tèt pa w. Men se yon batay ou kapab mennen l atravè de lapriyè. Se te zanmi w, frè w Wilnes Production ki renmen w anpil. Nou espere ke ou pataje ti videyo sa a avèk lòt zanmi pou lòt moun kapab jwenn pawòl la.